Aktyèlman, notamman Radyo Nasyonal Dayiti, ki gen direktè jeneral la dayè ki vin, ki prezan avè nou la a. Nou genyen tou Televizyon Nasyonal Dayiti. Gen yon lòt medya ki prezan sou entènèt la, ki ap pèmèt mesaj ki pral difize la a ale pi lwen, se Tripotay Lakay ki sou rezo sosyo yo ap difize kominikasyon sa a an dirèk. Leta ayisyen deside apwoche pwoblèm ki genyen jodi a pa rapò a kowonaviris la avèk anpil responsabilite. Se pou rezon sa a, nou deside kontinye batay pou fè prevansyon kont kowonaviris la. Nan sans sa, m ap anonse jodi dimanch lan, piske pa gen repo, pa gen dòmi, e poutèt sa nou kontan jounalis yo avèk nou, ke gen yon kominikasyon enpòtan le gouvèneman deside fè jodi an. Pou kominikasyon sa a, nou genyen le Premye Minis Joseph Jouthe, le minis de Lenteryè Audin Bernadel Fils e le doktè Patrick Delly de la Direction d'épidémiologie des laboratoires et de la recherche au ministère de la Santé publique et de la Population. M ap pase lapawòl an premye a premye minis lan, answit ap gen minis enteryè la k ap entèveni, ki sera suivi par le doktè Delly. Nou di tout moun bòn ekout, ankò yon fwa mèsi pou atansyon yo pral akòde a kominikasyon ofisyèl sa. Mesye le Premye Minis. Mèsi, Mesye Sekretè Deta. Nan non Prezidan Repiblik la ki te sipoze la maten an, se sa k fè n gen yon ti reta, paske n t ap tann li, men a la dènyè minit, li dekòmande paske li okipe a lòt aktivite, men ki toujou gade kowonaviris la. Nou gen privilèj pale jodi a sou kowonaviris, ki se yon maladi, se yon pandemi, jan yo di a. N ap mande popilasyon an pou yo pran li trè o serye pandan ke gouvènman an l ap pran tout dispozisyon pou fè respekte konsiy ki genyen yo. Desizyon nou pran, tout vwayaj ofisyèl nan gouvènman an, yo kanpe, e se Premye minis lan oubyen prezidan an oubyen minis afè etranjè la k ap otorize yon ofisyèl ayisyen kite peyi Dayiti. Nou dekonseye tout Ayisyen pou yo pa fè vwayaj, pou yo pa vwayaje si sa pa nesesè. Sa vle di, pa vwayaje al nan okenn peyi, kèlkeswa peyi l ye a, si se pa yon ijans ke nou genyen. Paske jiskaprezan, otorite sanitè yo, yo vivan, y ap travay sou tout teritwa repiblik la, gras a Dye, nou poko denonbre, nou poko jwenn yon ka de kowonaviris ann Ayiti. Nou kontwole fwontyè la, nou kontwole ayewopò yo, nou kontwole pò yo tou. Nou poko genyen ka de kowonaviris. Nou jwenn de ka ki sanble avèk sa, men lè nou fè egzamen yo, nou jwenn se pa sa, moun yo teste negatif. Pou kounye a, nou pran dispozisyon pou n kanpe tout vòl k ap sòti ann Ewòp e ann Amerik Latin. Vòl Etazini yo, nou kite yo pou le moman, men nou sanse ap evalye o ka pa ka. Pa egzanp, vòl Pòtoprens sou New York, New York Pòtoprens, n ap evalye. Miami, Pòtoprens, Pòtoprens, Miami, n ap evalye. Okap Ayisyen, Miami, oubyen Okap Ayisyen, Fort Lauderdale, n ap evalye. Nou antann nou avèk otorite amerikèn yo. Kèlkeswa moun k ap monte avyon an, fòk yo skrine l, fò yo teste l avan l monte avyon an. E nou menm tou, nan 2 ayewopò entènasyonal ke n genyen yo, swat Pòtoprens oubyen Kap Ayisyen, nou, teknisyen sante piblik yo, yo sou plas, sèvis karantèn yo, yo sou plas, si y ap skrine moun yo menm jan an, y ap teste yo menm jan an, gon fòmilè y ap fè yo ranpli, nou mande konpreyansyon tout moun pou yo aksepte, si yo teste w oubyen yo gen dout sou ou, y ap mete w an karantèn, swat lakay ou oubyen nan sant ke Leta mete pou sa. Pa fache, se pou n ka pwoteje peyi n, paske m ap raple nou, li mèt se nan lavi prive nou. Si yon moun gon grip, li ta sipoze chèche yon kote, chèche yon chanm, mete kò l apa pou l pa kontamine lòt moun nan kay la avèk grip. Alò m pa bezwen di w, n ap pale de kowonaviris, se yon bagay ki ekstrèmman grav, Nou mande kolaborasyon tout Ayisyen, nou mande kolaborasyon tout etranje tou ki ap viv ann Ayiti. N ap avize tout moun ke fwontyè ayisyano-dominikèn nan, l ap fèmen demen apati de minui. N ap otorize sèlman ke machandiz yo rantre nan peyi a. E se avèk yon pèsonèl trè restren ke n ap mande Dominiken yo tou teste avan yo travèse fwontyè la. Ministè Sante Piblik, li pran tout dispozisyon pou l teste moun sa yo tou avan yo rantre ann Ayiti. E lè y ap sòti tou, n ap teste yo, Dominiken ap teste yo tou lè yo rantre lakay yo. Se dispozisyon sa yo ke nou pran. N ap mande tout popilasyon an kolabore. Fò n solidè nan ka sa a, pa fè diskriminasyon. Lè yon moun gen kowonaviris, sa pa vle di li pral kontamine w pou sa. N ap mande tout moun evite foul, tanpri. Evite foul, lave men nou souvan. Kounye a, m ap mande n tout moun sispann akolad, sispann bo, sispann bay lanmen, kole koud nou. M kwè nou wè anpil egzanp deja sou entènèt la. M ap mande nou suiv konsiy sa yo, l ap bon pou nou tout. Mwen panse m ap fini la kounye a. M ap bay minis enteryè la mikwo a. Li menm li gen plis eksplikasyon pou n ba nou. Aprè sa, n ap genyen doktè Patrick Delly, ki se anplwaye ministè sante piblik, k ap vin ba nou plis eksplikasyon. Mèsi anpil. Mezi sa yo ke nou pran la, se de mezi ke nou pran pou 2 semèn. Aprè 2 semèn, nou pral evalye e n ap re-evalye yo. Nou di ke tout vòl, jan Wè te di an, antre Ayiti e Lewòp e Lewòp Ayiti, nou kanpe yo apati de demen a minwi. E m vle sa klè pou tout moun k ap tande nou la. Amerik Latin nan, idèm. M konnen ke gen de moun k ap mande, e Kanada? Li fè pati toujou. Menm bagay la, vòl Kanada p ap ka antre nan peyi a. E yon moun ki te sipoze al Kanada tou p ap ka pati apati de demen. Tout mezi sa yo, y ap efektif dè demen a minwi. Nou mande tou, e nou klè ladsi, nou sot pale avèk direktè imigrasyon e imigrasyon an, dè demen a minwi, fwontyè ap fèmen pou tout pasaje. Ni pasaje ki ta sipoze ale de Ayiti a Santo Domingo, de Santo Domingo vè Ayiti, fwontyè ap fèmen apati de demen a minwi. Tout vòl k ap soti de Dominikani a Ayiti ou de Ayiti a Dominikani, yo kanpe apati de demen a minwi. Vrèman klè. E PM nan klè ladsi. Nou kite vòl sur Lèzetazini momantaneman jiskaske nou ap gade evolisyon sitiyasyon an. N ap dekonseye tout moun. Dekonseye tout moun pou patisipe nan atwoupman. Lè m pale de atwoupman, kote gen bal, wè, si m ta pran pou m enimere, m p ap fini. Paske, jiska prezan o nivo entènasyonal, yo mande ke fò ta gen 1 mèt de distans de ou menm a ou menm, pou m ta, pou omwen m ta kapab pale avè w la. Fwontyè la ap ouvri sèlman pou moun k ap pase avèk machandiz. Poukisa? Paske nou si ke moun k ap pase machandiz la p ap pase anpil moun. E nou klè, premye tès de depistaj de moun k ap antre ann Ayiti a fò l fèt de peyi kote ke moun ap soti a. Pa egzanp, Lèzetazini, piske jiskaprezan nou kite vòl yo ouvri pou yo, moun k ap sot Ozetazini yo, premye tès de depistaj la ap fèt lakay li. Piske moun nan gen 2 zè de tan pou rive èpòt la, m si sèten tès la ap gentan fèt, e m si sèten moun nan ap gentan gen yon rezilta pou lè l antre isi, l ap antre avèk Rezilta tès li. Tès la ap fèt a priori e a posteriori o nivo de layewopò, ministè de la sante piblik ap fè dezyèm tès la pou li. N ap mande tout moun, kèlkeswa vwayaj ke w te anvi fè a, si se nan youn nan peyi la yo ke w te pral fè, nou dekonseye w, amwenske se yon bagay ki esansyèl ou pral fè. Se yon bagay ke ou pa ka ranvwaye. N ap pran tout mezi. Se sa k fè, dè demen swa, mwen menm, avèk minis jistis la, lapolis, n ap nan lari a. Tout moun ki genyen ti biznis ou, gen anpil atwoupman, nou regrèt sa pou n ap fèmen l. N ap fèmen l paske le coronavirus, se pa yon fantom, se pa yon mansonj li ye. Li reyèl. Kòm yo di ke Sentoma nou ye, se lè nou wè nou kwè. Epi l vrè. Erezman pou nou, gras swa randi a Dye, jiska prezan nou pa ko anrejistre okenn ka. Donk, fò de se konsta, gouvènman kanpe. Gouvènman p ap kite popilasyon tonbe nan veritab, nou pa di ke l p ap antre non, men n ap fè tout sa nou konnen kòm mezi prevantiv pou l pa antre ann Ayiti. E m di nou mèsi, m mande laprès pou l akonpaye nou nan tout konferans ke n ap fè sou bagay sa a, paske le coronavirus li egziste reyèlman. Gen de peyi la, m p ap site non yo, a lè aktyèl, gen de ka ke yo kòmanse jwenn lakay yo. Donk, m ap mande nou tout moun ki tande nou la, se pa voye n ap voye monte. Nou gen pou devwa pou nou pwoteje popilasyon ayisyèn nan. Donk, a bon entendeur, salut. Mwen salye tout laprès pale, ekrit e televize e ki la. E laprès an liy tou. Avan ke menm mwen kòmanse bay de konsiy oubyen de choz ki espesifik avèk Ministè Sante Piblik, mwen gen yon enfòmasyon ke m vle relate pou laprès. Nan sistèm nou an, Ministè Sante Piblik, chak ane, nou gen apeprè 80 mil a 100 mil moun ki al lopital pou koz grip. E moun sa yo, lè y ale, se paske yo gon grip, yo pa santi yo byen, ki fè y ale nan lopital. Moun sa yo, jeneralman, lè yo gen grip sa, gen plizyè bagay ki kapab pase. Oubyen yo ba yo yon medikaman, yo tounen lakay yo, oubyen gen ladan yo ki konn vin konplike e ki konn bezwen yon asistans espesifik. Mwen di nou sa, se pou m fè nou konnen ke nan moman sa nou ye la, nou nan yon faz ke nou rele epidemi, nou nan stad 1, kote nou poko gen entwodiksyon viris la lakay nou. Nou vle lanse mesaj la pou tout moun konnen ke nou te toujou konn gen grip, se pa tout grip yon moun genyen kounye a la pou rele anmwe pou di ke ou gen kowonaviris oubyen yo jwenn yon kowonaviris tèl kote. Paske depi nou menm nou fin mete sistèm nan an plas, gen anpil moun ki vle fè nou kouri, sachan ke gen ka kowonaviris tèl kote. Men nou menm nou pa kouri konsa, nou aji sou baz done, sou baz fè. Paske se sou baz sa nou genyen kòm eleman, se sou baz sa yo nou pran desizyon ke n ap pran yo. Se sa k fè nou te vle kòmanse avèk presizyon sa, pou nou di tout moun ke grip ann Ayiti se toujou premyè koz ki fè moun al lopital. Se sa k fè, fòk tout medsen, tout pwofesyonèl de la sante, anvan yo kriye anmwe di kowonaviris, se pou yo gade èske ka sa a se pa ka yo konn abitye genyen chak ane yo, e swivan pik grip ki konn abitye genyen nan peyi a. Sa se premyè choz nou te vle di. Dezyèm choz, nou rantre nan kovid la kounye a, nou vle di lè yon moun gen kovid la, menm jan avèk tout grip, nou di se pa yon choz banal li ye, li serye, sèt, men se pa tout moun ki gen kovid la ka pral kapab oblije ale pran swen lopital. Sa vle di ke sante moun nan ap mande l pou yo fè yon entèvansyon pou li. Gen moun ki gen dwa gen kovid la, ki gen dwa pa menm santi sa menm, menm jan avèk tout lòt grip. Gen yon pousantaj, menm jan avèk grip jeneral yo, k ap bezwen al lopital. E gen yon lòt pousantaj tou ki ka bezwen, ki ka konplike, e se pousantaj sa sistèm nan pral bezwen pran an chaj pou asiste moun sa, pou anpeche ke moun sa li mouri. Mentnan, Nou sonje dènyè fwa nou te entèveni, nou te di ke nan koze grip la, nan koze epidemi an, gen plizyè estad. Nou te, depandamman de jan w ap pale de li, ou kapab di kisa w gen pou fè nan chak stad yo. Nan stad 1 an, ke sa nou ladann Ayiti jiska jodi a, se viris la li poko rantre nan peyi a. E nou te di tout mezi ki ap pran yo, y ap pran an fonksyon de stad ou ye a. E yonn nan mezi yo se frene, sa vle di pran tout sa ou kapab pou anpeche viris la li rantre nan peyi a. Sa se premye stad la. Nan stad 2 a, si viris la rantre, se anpeche ke l pwopaje. E se sa k fè gon sistèm de siveyans ki mete an plas, ki fè depi w wè yo di yon ka li sispèk, nou pral di kisa k ka sispèk la pou nou kapab chèche kenbe ka a pou anpeche ke si l ta yon vrè ka, si l ta konfime pou l pa gentan pwopaje. Answit gen stad 3, lè sa a, viris la deja sikile sou plas la, men mezi ke w pral pran yo se de mezi pou kapab mitije lè dega, sa vle di pou kapab diminye efè ke l ap fè sou sante popilasyon an. E faz 4 la, se yon lòt faz kote maladi a, li vini atenn sa nou rele sèy li, epi l ap kòmanse regrese, ou te gen yon nonb de ka elve ou te genyen, epi ou kòmanse jwenn ka yo y ap bese. Mentnan, nou dwe konprann ke tout mezi k ap pran yo la, se jiskaprezan se pou anpeche rantre viris la ann Ayiti. Gen anpil rimè mwen tande nan radyo, nan medya an liy yo, kote y ap di kowonaviris bò isi, kowonaviris bò lòt bò. Nou menm, Ministè Sante Piblik, nou gen posibilite, se nou menm ki abilite pou nou di gen yon ka kowonaviris. E nou garanti nou, le jou nou jwenn le premye ka, dans les minutes qui suivent, n ap mande otorite siperyè yo pou yo reyini lanasyon pou di wi, nou gen yon ka. Sa vle di nou, apati de jodi a, depi nou pa tande se Ministè Sante Piblik ki di gen yon ka kowonaviris, silvouplè pa rantre nan rimè sa, paske se sèl nou menm ki gen kapasite pou sa. Tout lòt rimè n ap tande yo, mwen menm, nou menm pèsonèlman, nou envestige yo, yo pa pozitif. Se sa k fè nou kapab di w, a dat, nou fè tès deja pou plis de 12 moun e yo tout negatif. Nou gen dotre moun ki an karantèn e aktyèlman m ap tou eksplike nou ki sa k karantèn. Lè n ap pale de karantèn, gon mo pou nou wè nan tèt nou, gon bagay yo rele ekspozisyon. Depi w ap pale de karantèn, se pa yon moun ki malad, se yon moun ou te konsidere ki te nan yon zòn kote gen sikilasyon viris la, kote maladi a egziste. Men lefè ke moun nan te nan zòn nan, sa pa vle di ke l malad pou sa. Men nan sistèm de sante a, nou di meyè medsin nan, se pa medsin ki ap geri a, kontrèman a sa tout moun panse, men se medsin ki fè prevansyon. Se sa k fè lè on moun te yon kote ki ekspoze, moun sa a, ou pran l, ou mete l an karantèn, ou di w ap veye l pandan peryòd denkibasyon an pou wè èske tan l te ekspoze a, èske l pa t enfekte. Men moun sa se pa yon moun ki malad. M vle sa klè pou tout moun. Yon moun ki an karantèn se pa yon moun ki malad. Se yon moun ki te ekspoze a nan zòn kote maladi a li egziste. E moun sa lè nou mete l an karantèn nan, karantèn nan nou kapab fè l de plizyè fason. Nou kapab fè yon karantèn a domisil, nou kapab fè yon karantèn nan yon sant ki fèt pou sa. Karantèn a domisil la, se moun nan kapab rete lakay li, men moun nan pran de dispozisyon avèk sante piblik, avèk de konsiy klè pou ke moun sa li gade yon distans pa rapò a lòt moun ki bò kote l pou ke l pa enfekte oubyen kontamine lòt moun ki anfas li. Karantèn domisilyè a se menm objektif la. Men imedyatman lè moun nan karantèn, nou menm nan sante piblik nou oblije ap swiv moun nan tou lè jou, pratikman chak 2 zè, 4 è pou nou pran tanperati moun nan. E imedyatman ke nou ta vin dekouvri moun sa prezante siy e sentom, moun sa li pap rete nan karantèn nan, moun nan sa l ap pase yon lòt kote paske moun sa ou vin konsidere l kòm yon moun ki malad. E menm lè moun sa malad, li poko, ou poko ka di se yon kowonaviris. Ou kapab di se yon ka sispè, paske premyèman, li prezante de siy e sentom ki gen pou wè avèk maladi a. Dezyèmman, paske moun sa, li te ekspoze a yon moun ki konfime pou ka kowonaviris la deja. Se sa k fè, menm si w tande yon moun ap mouri avèk yon grip, menm si ou tande sa, depi ou poko jwenn rapò epidemyolojik ki te pèmèt ke moun sa li te ekspoze avèk yon moun ki ka konfime deja, pa pale de kowonaviris, li menm, li pa menm yon ka sispè. E lòt bagay nou te vle mete anfaz sou li jodi a tou, se sa nou rele izolman. Izolman li menm nan la, ou anfas yon moun ki malad. E moun sa, ou pran mezi sa, se jis pou trete l dabò epi pou anpeche ke maladi ke l genyen an, li pwopaje l. Se nan sans sa, nou bay mesaj sa e nou swete dezòmè, depi nou pa tande ke Ministè Sante Piblik bay yon mesaj pou l di ke nou gen yon ka kowonaviris, menm si nou tande tout moun ap pale di gen kowonaviris, pa difize mesaj sa yo paske l pa vrè. E nou pwomèt, premye ka nou genyen, nou pa ta swete, nou ta swete nou pa janm genyen, n ap di sa. Answit, pou nou tèmine, n ap di ke raple tout konsiy yo, tout konsiy yo, nou mande tout moun yo pou yo lave men yo souvan avèk dlo e avèk savon. Nou mande tout enstitisyon yo pou yo fè efò tou pou yo garanti ke tout moun jwenn dlo avèk savon pou yo lave men yo. Nou mande moun yo pou yo pa vwayaje tankou jan PM nan sot di a, si yo pa gen nesesite, sitou nan peyi ki nou konsidere a zòn, zòn a risk yo. E nou mande pou tout asanble ki gen anpil moun yo pou nou evite yo. E lòt bagay n ap mande tout moun ki gen yon grip nòmal, li mèt yon grip banal, mete tèt ou an karantèn. Lè nou di mete tèt ou an karantèn nan, nou sonje tout moun ki la lè w gen yon grip, depi w gen yon grip, yon moun ap vin bo w, ou di pa bo m, paske m gen grip. Se yon karantèn li ye paske ou pa vle moun nan ba w grip la, ou pa vle pran grip la tou. Ebyen n ap mande tout moun, depi w gen grip kounye a la, pa mache kote k gen foul moun, rete lakay ou, epi itilize nimewo ke Ministè Sante Piblik mete pou sa, pou yo kapab fè swivi pou ou, pou si w bezwen ke yo ba w asistans espesyal. E kòm nou te di, gen 2 nimewo, gen 43 43 33 33, ki se yon nimewo ki egziste, ki yo kapab ba w dè enfòmasyon, men ministè a fè efò tou atravè Sant Anbilansye Nasyonal, nimewo nou konn rele nan Sant Anbilansye Nasyonal la, 116 la tou, li menm li pa peyan, tankou anpil moun t ap mande l, yo kapab rele nan nimewo sa tou pou swivi yo. Men n ap mande pou nou ede nou sonje ke grip se premye kòz mòbidite ke l ye. Nou pa ka kouri pou tout grip, pou y ap rele nou bò isit kowona, kowona. Men pou nou panse se kowona, sonje fòk moun nan te ekspoze e sonje fòk moun nan prezante siy e sentòm yo. E Ministè Sante Piblik atravè Direksyon Epidemyoloji, Laboratwa e Rechèch ki resevwa lòd de tout enstans yo pou nou fè travay nou, osito ke nou gen yon ka, se nou menm k ap premye di w. Pa pèdi tan nou nan rimè ankò. Mèsi bokou. Mèsi Doktè Adely. E sitiyasyon oblije, nou te di pwen près men nou transfòme l an konferans de près. Vi nesesite e enpòtans ki genyen pa rapò a sètèn klarifikasyon e preyokipasyon global ke popilasyon an genyen, ki eksprime sou rezo sosyo, nan medya tradisyonèl, donk atravè vwa laprès an jeneral. N ap resevwa 3 kesyon. Piske se pa sèlman espas sa k ap disponib pou fè kominikasyon avèk laprès e le gran piblik sur le coronavirus, demen maten n ap anonse lansman ofisyèl du centre d'information permanente sur le coronavirus. Sa ap fèt nan ministè de la culture et communication, donk nan biwo sekretè deta kominikasyon an sou Bwa Vèna. Men jodi an, n ap konsantre entèvansyon yo. Les questions sur les interventions qui ont été faites aujourd'hui par le Premier ministre, le ministre de l'Intérieur et le docteur Delly. Madame Amélie Baron. Amélie Baron, AFP RFI. Donc, Monsieur le ministre, si vous pouvez nous confirmer Le ministre ou le Premier ministre ? Monsieur le Premier ministre, seuls les vols aujourd'hui qui sont à destination de Miami, Fort Lauderdale et New York sont maintenus à partir de demain, et donc demain aussi la frontière est fermée pour les passagers. Et mon autre question sera pour le docteur. Combien de personnes aujourd'hui sont considérées par le MSPP en quarantaine ou en observation ? C'est exactement ça. Et on garde seulement les vols qui viennent des États-Unis, à aller et retour, bien entendu. C'est tout ce qu'on garde et la frontière sera fermée à partir de minuit demain. Merci. Dieu Beauchamp. Sur les, oh, non, sur le nombre de personnes, Deuxième question, mise en quarantaine. Combien de personnes sont actuellement en quarantaine ou bien En quarantaine ou en observation? En observation, environ 18. Dieu Beauchamp. Bonjou tout moun, Dieu Beauchamp pou Horizon 2000. Doktè Delly, 18 moun sa yo, èske yo konsène 16 moun ki te soti Repiblik Dominikèn oubyen gen lòt, oubyen se de lòt ka? O Premye minis oubyen o minis de Lenteryè, nou pale de rasanbleman ki pa nesesè oubyen ki pa esansyèl. Gen de rasanbleman tankou lè legliz, diskotèk, e rasanbleman politik. Èske sa yo ap kapab fèt nòmalman oubyen yo entèdi? E kesyon diskotèk la trè enpòtan tou. Mèsi. Bon, e n ap viv nan yon sosyete demokratik. C'est une question de sécurité nationale. N ap mande konpreyansyon tout moun. Se vre, Labib la di, Là où deux ou trois sont réunis en mon nom, je suis au milieu d'eux. Men nou konseye tout moun, evite atwoupman, evite avèk anpil moun ke w pa menm kontwole. Lakay ou, si w gen 5 moun, 10 moun, je ne sais pas trop, ou kapab verifye ke timoun yo lave men yo, madanm lave men, mari lave men. Se tout moun veye sou tout moun. Tout moun veye sou tout moun. Atwoupman yo, nou pa di yo entèdi. Nou di nou konseye. N ap dekonseye ke tout moun, anpil moun met ansanm san nou pa genyen kontwòl moun ki akote w la. Ou pa konn sa moun nan sot manyen. Ou pa konn ki mouch ki te poze sou men l. Ou pa konnen nan ki machin li te monte. Ou pa konn ki moun li te bay lanmen. E se yonn nan rezon mwen deklare ke tout moun bredjenn, ann kole koud nou. Nou pa bezwen bo kounye a, nou pa bezwen bay lanmen. Ann tann nou fin pwoteje tèt nou, c'est une question de sécurité nationale. Nou menm, objektif nou se zewo mò nan kowonaviris. Pran prekosyon, tanpri, tanpri silvouplè. Pa datwoupman. Nou pa entèdi sa. Gouvènman an pa gen otorite. Se yon dwa ki garanti pa la Constitution et les lois de la République. Non, lèzekòl, n ap evalye toujou. S'il le faut, nou fèmen lekòl yo pou yon ti tan, n ap pran dispozisyon pou n fè l, men se dans la cohésion avec tous les membres de mon gouvernement, n ap diskite, diskite, diskite. Genyen minis ki vle l deja. Men, kòm nou pase o vòt, yo pèdi, n ap kontinye pale, kontinye kominike avèk laprès, e se yon kominikasyon de longue haleine, n ap fè l regilyèman chak jou. La redondance, sa p ap deranje, la répétition fixe la notion, men tanpri, n ap mande tout moun, evite atwoupman. Mwen tande gon mach kont kowonaviris. Sivouplè, kowonaviris s on maladi l ye. Maladi pa tonbe sou pyebwa, byenke pyebwa pran maladi tou. Tanpri, sispann fè l. Sispann fè li, nou dekonseye sa. Mèsi bokou. Doktè Denis. Pou m reponn a kesyon, pou m reponn a kesyon karantèn nan, pèmèt mwen ke m fè yon presizyon pou nou. Ou gen dwa ap swiv yon moun kounye a la, moun nan an karantèn, epi apre yon sèten moman, depandamman de evolisyon an, li vin pase a yon ka sispèk. M ap tou pwofite pou m di ke, e mwen te tande atravè laprès ke nou di nou pa gen ka sispèk, apre sa menm ministè a nou di yon lòt bagay. M vle nou konnen ke definisyon ka sispèk a, yo evolye an fonksyon de evolisyon yon moun ke w ap swiv. Sa vle di m te gen dwa kote m ap pale la, mwen di w nou gen 18 moun ki an karantèn, se moun ke nou te mete n ap obsève. Men genyen nan moun sa yo, nou gentan voye yo ale lakay yo. Men pandan m ap pale la, ou gen dwa wè, nan Nò, yo gen dwa mete 2 ou 3 moun, men done a poko remonte vè mwen menm, e pli ta, e done sa, li kapab chanje. Se sa k fè m vle nou konnen ke lè nou bay yon chif, nou bay chif yo chak nan ministè la, chak jou apati de yon lè detèmine, nou fèmen pou done sa yo. Sa vle di nou gen dwa resevwa done chak jou a 2 zè, epi nou fè rapò la. Lè nou fin fè rapò la, aprè sa, ou gen dwa vin gen lòt bagay k ap vini, y ap parèt nan rapò k ap vini lelandemen an. M vle pou nou konn sa ke nou pa ka bay manti nan yon dosye konsa. Sa n ap di yo se de verite, sèlman yo vini yonn aprè lòt. Sa vle di nou gen 18 ka, e gen moun sa yo ki ale deja, e genyen nan moun sa yo nou fè tès pou yo deja. E fò m di nou gen tès nou fè, se pa paske se ka ba yo ye, se jis pou kalme moun yo, pou nou demontre yo ke se pa de ka de kowonaviris yo ye. Mèsi. Alò nou gen, atann, atann, atann. Nou gen petèt 2 jounalis ki solisite kesyon, men byen avan, e se pral 2 dènyè kesyon. E m vle sinyale tou prezans nan sal la du chancelier haïtien, le doktè Claude Joseph ki avèk nou. E nan semèn k ap vini an trè sètènman l ap gen 2 kominikasyon enpòtan tou pou l fè pa rapò a pandemi sa a ki sètènman gen yon dimansyon jeyopolitik. E ou te solisite kesyon. Ban w lòt konfrè a. Ebyen Hervé Noël aprè w. Ann pran Karayib anvan. Se Mackerson Philistin, Radio Caraïbes. MSPP di jiska prezan poko gen okenn ka kowonaviris sou sòl la. Minis Enteryè a anonse apati demen a minis Jistis la pran lari kòm gen biznis menm ki ka fèmen. Èske sa vle di nou gen yon dout sou dispozisyon nou pran yo? Si poko gen okenn ka, poukisa nou oblije kòmanse fèmen? Tande, atansyon pa kapon. Se prevansyon n ap fè. Se prevansyon n ap fè, sa fè mal ke nou oblije rive la. Men, nou konnen, jan doktè Delly sot di a, nou se Sen Toma. Tout tan nou pa wè, nou p ap kwè. Nou menm antan k otorite, nou oblije pran responsabilite n. Paske pou kounye a, n ap fè prevansyon, men si nou gen yon sèl ka de kowonaviris nan peyi a, lè sa tèt tout moun cho. Men fò m di n tou, nou pran tout rimè o serye. Sa di, kèlkeswa moun ki wè yon ka ki sispèk, alète otorite yo. Nou pran tout rimè o serye. Nou p ap jwe. Sa vle di, n p ap fatige, menm si n al Okap pou granmèsi. Nou p ap fache. N ap kontinye ale kèlkeswa kote li ye. N ap mande tout moun tou pou yo evite fè fos alèt tou. Men kèlkeswa rimè a, pou sa a, se yon bagay nou pran o serye, nou di evite atwoupman, men si n wè atwoupman ap fèt e sa ap deranje popilasyon an, n ap oblije entèveni, malerezman, men nou pa ta swete rive jiske la. Nou konte sou konpreyansyon tout moun. Kote k gen granmoun, kay pa pran dife. Sivouplè, m swete nou tande tout konsiy yo. Demen ankò, n ap gen pou n kominike. M ap remèsye laprès ki pa janm fatige, ki pa janm bouke. Chapo pou nou. Mèsi anpil. Merci Hervé Noël, et c'est un plaisir. Donc la dernière question, ce sera pour demain. Le Premier ministre a déjà dit merci. Donc, c'est fini. Merci.